Jan ke Tony te pwomèt li a, ebyen, jounen jodi a li arive remèt piti a aparèy la, jan ke n ap gade l la. S on bèl jès, hein? E jis avan ke m kontinye ansanm avèk videyo a, m ap bese m byen ba pou mwen kapab salye tout fanatik mwen yo. Paske san nou menm travay la pa t ap fèt, mwen di nou mèsi anpil. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, yon pataj, sa ap ede m anpil. Ebyen brèf, ann antre andan detay la, ban m fè nou tande kijan sa te ye. Fò gen pasyans. Piti sa mwen la, misye rele Kendy Mix. Depi konbyen tan m te pwomèt ou aparèy sa? 24 oktòb 2021. Ok. Rezon ki fè m potko janm ba misye aparèy lan, se paske mwen menm pèsonèlman, m se yon nèg, fò m gen nenpòt 3 sèt lakay mwen. Rezon, si gen yon pwoblèm, fò m gen plizyè bakòp. Paske yon pwofesyonèl pa ka nan pàn aparèy. M se yon nèg ki jwe chak jou. Ebyen m t al jwe nan yon pwogram, ki bò m t al jwe ankò? Nègès, Sen Rafayèl. Sen Rafayèl m t al jwe. M te gade misye k ap jwe, m wè misye te bon. M di kèt, piti sa a merite yon bagay. Ebyen, lè m fin gade pèfòmans misye, m di misye, m ap fè w kado yon aparèy. Men nan moman m potko genyen. Nou toujou pale, nou toujou tèks. Sa te pran di tan. Men jodi a, aparèy lan vini, kiyès ki pote l pou nou? Weldy. Nou òdè l, epi Weldy pote l pou nou byen rapid. Ebyen, Kendy Mix, brother, nou p ap pale anpil, m ap di w men zafè w. Se yon payonye. M te pwomèt misye, nou menm nou pa fè foulay nou menm. Lè nou di n ap fè yon bagay nou fè l. Nou se nèg ki ankouraje jèn DJ k ap vini paske Tony Mix p ap la pou tout tan. Ap rive yon lè Tony Mix p ap la ankò. Gendwa se misye, gendwa se yon lòt moun. Antouka, Kendy Mix, jodi an, aparèy la, li pou ou. E nou Kap Ayisyen, nou remèt misye aparèy la. Kounye a Kendy, m pa konnen èske ou gen yon mesaj ou vle bay, kisa ke ou vle di ou menm? Bon, premyèman, m ap di mèsi a Tony, malgre anpil difikilte, malgre anpil ti pwoblèm, nou arive rekipere aparèy la kanmenm. N ap di yon gwo mèsi a Tony ki fè bèl jès la avè m. M santi m kontan paske ke l te pwomèt mwen epi m reyisi. M ap di mèsi avèk Tony. Epi tou, n ap mande silvouplè si gen yon moun ki ta anvi sipòte nou akoz nou konnen nou gen kèk ti pwoblèm toujou, kèk ti bagay pou n aranje. Si w ta vle sipòte nou, ou ka rele nou nan 43 37 39 46. Ebyen, monchè, m ap di w felisitasyon pou sa ke ou te fè devan. Men, jodi an, kòman ou wè w konparativman a lè m te gade w ki t ap pèfòme? Èske ou amelyore? Èske gen bagay ki inove? Èske gen bagay nouvo ke ou fè? Wi, m panse ke nan moman sa nou pi move. Men pou plis pwoblèm nou, se te pwoblèm aparèy, kounye a nou gen bagay nan men nou pou n fè koze, pou n fè bagay. Se nou k ap fè koze, Tony k ap fè bagay, kounye a nou gen bagay pou n fè bagay. Kounye a k pral gen lòbèy. Antouka, Kendy Mix, anpil love pou ou. Epi pa janm tande sa moun ap di w pou dekouraje w. Anpil moun te pale, ah Tony pa t ba w li, Tony p ap ba ou l vre. Non, m pa t janm okipe yo. Premyèman, sa k fè m pa t janm okipe yo, paske m kwè nan Tony. Tony abitye fè l deja. M pa t janm ankò. Ou fin pale. Antouka, anpil love Kendy Mix. Moun Sen Rafayèl, anpil lanmou pou nou. Piti sa, sipòte l. Ok? One love, bye bye.